M bay fè livrezon machin nan mwen, m bay pran machin nan mwen. Sa vle m pa vle moun mete m anfas pèp la. M kwè tout lè bagay machin sa, nèg yo toujou ap pale de machin. Guys, malgre tout pale anpil deyò a, guys, m di sa deja, tog la pa ase mechan kòmsi si m nesesite yon bagay pou l pa ban mwen. Yeah. So moun mwen yo, m pa anfas tog la. E n ap jwenn bèl chenèt a ansanm avèk Tog Chòv ankò sou menm platfòm yo. Sou menm platfòm yo. Kounye a m panse si gon ti erè, kounye a m panse mwen menm a tog la n ap jere l pèsonèl. Kounye a. Pèp la e pou l ye, bro. E bèl chenèt, pèp la e pou l ye. Damn. Ok, so, e la m pral di nou ke Bèl chenèt cheri pa timid, bro. Pa timid kolòn, pa timid. Guys, se jan nou tande a, bon. E sa pa bon, bagay sa pa t menm bezwen repete la, bagay machin, man. E yon sèl bagay m ap di, man. E Tog Chòv ka gen tout pwoblèm, man. Men ou wè pwoblèm zanmi. Bèl chenèt. Men esplikasyon m vle bay moun yo, se pou videyo a. Lè moun yo di yo pa wè w nan videyo m yo, bro. E bagay sa k ap tiye m sou rezo a nèt. Bay bèl chenèt. Kote bèl chenèt nan videyo m sa a? Chak tan moun mande m pou bèl chenèt, man. M vle moun yo klè sou sa, man. Moun k ap plede di Tog pa janm fè videyo a bèl chenèt ankò yo. Mezanmi, bèl chenèt, ou mèt just bay moun yo schedule travay ou. Kòman sa ye, bro? Non, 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 bèl chenèt k ap di l, bro. Bèl chenèt ap met fòs pou bèl chenèt esplike sa, man. Kisa k fè ou pa ka fè videyo nan moman sa? W ap just bay moun yo lè ou genyen k fè w pa ka fè videyo a. E kòman Tog li menm ap rele w nan telefòn prèske chak tan pou nou fè videyo? Please. Fò met brenn ou pale. Paske anpil moun pral di nan live lan, lè w pral tande yo pral di, e Bèl Chenèt ap di yon pwoblèm anraje ke se Tog la k ap bagay, men poutan non. E m ap di nou sa, nou p ap janm ka konn vi prive, tout vi prive moun. Ok? E Bèl Chenèt, w ap bay pou ki rezon ou just pa ka fè videyo a, man? Ok, bro. Paske lè m ap gade kòmantè yo, bro, kòmantè yo fistran anpil. E mwen di sa deja. Ou konn sa k pi, ou konn sa k pi bèl nan sa m fè deja? Lè m ap tande paran m k ap di Tog, si se konsa Bèl Chenèt aji sou yon live, lè bèl jan, fason Bèl Chenèt kriye a, bro, tout moun ap wè ke ou menm fè Bèl Chenèt yon bagay. Tog, silvouplè, ou ka kanpe sou bagay sa pou mwen, kote ke m di paran m, manman m, papa, mwen gon detèminasyon. Se mwen ma Bèl Chenèt nou t al mete èpòt. Talè. Yn fwa pou tout ke mwen gen pou m tounen, se ak Bèl Chenèt m ap tounen. Èvè fason l ye a. Ok? So, gen anpil nan nou anba kòmantè a la, n ap oblije nève, n ap oblije kòmante mal. Kidonk sa nou te atann nan l pa sa. Ok? E m garanti nou, franchman l p ap sa. Nou ka pa konn ki koreksyon nou pote petèt. Sa pral fè Bèl Chenèt bay travay li a plis enpòtans. On kote kote m vin ap gad karyè m nan devan, m vin ap gade e talan m nan miwa. Kote ke m ap gade m wè Bèl Chenèt vin tèlman okipe. Non, Bèl Chenèt e pou 10 pati e travay lan bro, ki fè w pa ka fè videyo a. Fòs Bèl Chenèt, e gason. Gason. Jan n al nan entèvyou n pale an avan. So guys, pou konsènan de videyo a, tan se pwoblèm tan se bò kote nou soti. Pase schedule travay mwen se 8 è pou 6 è apremidi a. Ya. Sa vle di, distans mwen menm avèk tòg la, 30 minit, 30 minit. Lè gen traffic. Mwen pale pa tout sa. Pase tan, kondwi machin kounye a vin pa ankouraje m otan lè a, ki fè mwen vin pa, mwen pa fè videyo ankò. Tankou lè moun yo tankou di, mwen menm avè w, mwen menm ap kouri dèyè jisman epi tandis ke mwen menm avè w, nou gen tout plan pou n fè videyo. Sa se Guys, talè, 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 talè. Guys, wè mwen menm m vin kot tòg la, la pa, M pa vle moun met nan tèt yo kòmsi tòg la pran m pou yon timoun piti, kòmsi pou yon bagay, pou yon, m kapab di pou yon egare, guys. Mwen menm se konpòtman m, guys. Se konpòtman m. Mwen m pa vle ènmi misye, m pa vle ènmi misye menm. M ka ènmi tout moun, m pa vle ènmi misye. Ou konprann? M pa vle ènmi w. Ou pa di moun yo, ou pa di moun yo se nan voice ou menm an sòl di yo tòg, menm avè w nou pap janm pale l bro. Ann kite tout bagay, ann konsantre nou sou sa n vin fè pa bò isit la. Ou konn sa k pase? E sèl sa m vle moun yo konprann. Videyo k pa ka fèt yo, bay moun yo kò chak ki jou w al travay, e chak ki jou, ou konprann, ki fè nou pa ka jwe. Paske moun yo bezwen konn sa k fè, e rezon sa menm, sa k fè mwen menm avè w pa ka fè videyo, ki sa k koz, ki sa k koz. Ou konprann? Se jou travay mwen. Guys, m off lendi, dimanch. M al travay lendi e madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Ya m kwè w gentan le samdi ale lendi. Non, dimanch. Le dimanch? Ya. Ya, dimanch. Dimanch, dèfwa, m pa anvi al anlè a, m pa anvi kondwi machin anlè a, bagay sa yo. Le lendi, se bay imigrasyon m jere, bay papye m. Bagay sa yo m fè ki fè m pa gen tan. But, guys, m panse n ap rejwenn mwen menm avèk Talk Show sou menm platfòm yo ankò. Menm plezi yo, guys. So, m pa vle anfas misye, guys. M pa vle anfas misye. M pa vle kòmsi, poutèt misye ap byen pase. Dayè m pa egri, m pa egri, m pa egri pou sa misye ap fè. Ou konprann? M pa egri de anyen, anyen, anyen. Si m te egri de ou, Tòg, m t ap gentan divize avè w Ayiti. M t ap gentan divize avè w Ayiti. Mwen menm se tanperaman m, m pa janm egri de moun. E ou konn sa tou pèsonèlman, ou konnen m pa, m se yon nèg ki vag, cool, tanperaman m pa pèmèt mwen di bagay sa yo lakay mwen. Egri pou moun. Ok, guys, m panse m p ap di plis ke sa. N ap jwenn mwen menm avèk Tòg la ankò. Ya, n ap jwenn mwen menm avèk Tòg la ankò, guys. Sou menm platfòm nan, n ap rebay menm plezi a ankò, guys. So, mwen menm avèk Tòg la, nou pral fè ti pale, nou pral fè ti pale nou antre nou la. Apre sa, si gon bagay k ap pale pou n jere l pèsonèl. E tankou, bon, pou moun k ap plede pale, talè, talè, moun ap di m jere son an. E pou moun k ap pale, k ap di Tòg engra, man. Moun yo p ap, moun yo just p ap konprann sakrifis mwen avè w. E nou pa dwe, m pa dwe, tande, guys, mwen menm avèk Bèl Chenèt, tande, wè mwen menm, an swa, m pa dwe pèsòn esplikasyon pou m pral nan esplike sa mwen fè pou Bèl Chenèt, pou Bèl Chenèt pral esplike sa l fè pou mwen. Jamè de ma vie. Bagay m pa t ap di, nou wè se Bèl Chenèt ki di la bouch li, bagay machin li ta pral achte, se mwen k bay kòb dis dat, non. Pèsonèlman, gen de bagay Tòg la ou pa bezwen. Ya, nou pa, Mwen bay mwen m ap vote. Non, nou p ap pale de bagay sa yo. N ap kite l pèsonèl. Nou p ap menm pale de bagay nou regle menm. Anyen. M pa dwe esplikasyon de anyen. Gen moun k ap di, yo, bro, m konn w ap fonksyone a Bèl Chenèt lontan, men kijan w aji, men kijan w aji. Monte live, monchè, al defann tèt ou, w ap fini, men w ap kite moun fini a po do w menm. Ou kite Bèl, ou Bèl Chenèt pa reyaji, Bèl Chenèt pa fè okenn reyaksyon, men. Monte live, monte live, di men kisa w fè a Bèl Chenèt. Tout moun ap di w engra, ou met Bèl Chenèt deyò, ou met dis bagay. M di maestro, e pa bouch pa m pral di moun, mwen menm a Bèl Chenèt bagay. Si m live a Bèl Chenèt, se ankò mye. E ti bay, patnè sa m wè k rele Wiz anba live lan, m site non misye. Pa dwe w esplikasyon non bro. E ou sonje se ou menm ki te mete mwen menm a Bèl Chenèt nan yon koz, nan yon dosye a e kadejakè man. Ou sonje a lepòk, lè mwen menm a Bèl Chenèt fenk antre Etazini, ou se nèg ki ta pral detwi mwen menm a Bèl Chenèt, kote ke si te gon depòtasyon ki t ap fèt, si bagay sa se te yon bagay ki te serye, mwen menm a Bèl Chenèt pa t ap egziste ankò man. W ap pran pòz kounya w renmen Bèl Chenèt, w al rele Bèl Chenèt nan telefòn, w ap pale a Bèl Chenèt, epi w tepe vwa Bèl Chenèt, sou lekontrè l ap pale mal de mwen, mwen menm lè m tande l, m ap tou rayi Bèl Chenèt. Maestro, jounen jodi a guys, yon moun ka gad tòg la, pa bliye tòg la se yon nèg ki entèlijan man. Mwen fon jan nan TikTok mwen, si se komedyen an menm ki pou ta fè m fè live, mezanmi guys, laplipa nan moun nou konn reyalite a vrèman. Ou ka gen anpil talan, epi lè w monte live, ou pa ka fè kado. Ann pran egzanp, lè w pran egzanp de Ti Chapo, lè w pran egzanp de nèg soud la, lè w pran egzanp de nèg kòlè a, lè w pran egzanp de anpil nèg ki gen talan mesye, lè w parèt nan live yo, konbyen moun ou wè k nan live yo? 2, 300 moun. E pa menm 100 non, 2, 3 moun, 7 moun, 8 moun, 20 moun, 40 moun. Pa bliye mwen menm mwen se yon nèg, premye sa m fè lè m ap vin nan TikTok mesye, premye sa m fè, mwen zanmi a Stanley, lè m antre nan game, nan kòmanse, lè m nan game tapote, m te kòmanse avèk Dada, Bòzò, lòt moun yo. Epi, m vin fon jan, sa n wè, m fon jan, m zanmi a Stanley. Lè m fin zanmi a Stanley, m zanmi a Josma. Lè m fin zanmi a nèg sa yo, sa w tande a tou nou gon standa n ap jere. Epi sa w tande a tou m gen de seri de zanmi nan TikTok, zanmi sa yo, lè yo wè m on kote pa egzanp, guys, m se on nèg mwen menm m kwè nan dyalòg. Donatè a mèt pa jwe kado sou mwen, w ap wè King Noel toujou. Menm a King Noel, nou still de bon patnè. Sa vle di moun nan mèt jwe kado sou mwen guys, li pa jwe kado sou mwen, mwen menm avè l nou still patnè. De menm pou medam yo. M gen de seri de fanm ki tèlman apresye m de nati, lè m ap vann, lè m ap vann yo vrè vizaj mwen, yo di waw Tòg m renmen w pou sa. Gen anpil moun ki sipòte m nan TikTok fò n konn sa, gen anpil moun ki sipòte m paske m rele Tòg Chòv, gen anpil moun ki sipòte m tou paske mwen menm fason m abiye a yo renmen l. Gen anpil fanm ki sipòte m, se paske yo renmen konpòteman m guys. Ok. Tande guys. Ok guys, so fòk nou ka konprann sa. Fòk nou ka konprann sa. Pa bliye mwen menm answa mwen gon lòt mòd de vi. Anpil respè Stanley frèm. Ok, pa bliye ke Talk Show gon lòt konpòteman. Pa bliye Queen Sodo se bon baz mwen. My love se bon baz mwen, gen anpil moun sa yo se bon baz mwen, gen moun ki ka baz mwen ki pa baz Bèl Chenèt an menm tan. Gen anpil moun ki sipòte m se paske yo kolòn mwen, gen anpil moun ki sipòte m pou komedyen an tou. Men èske nou wè m fè live an komedyen non. Kidonk mwen ma Bèl Chenèt gen anpil ti pale pou n fè sou sa. Ok, gen anpil ti pale pou n fè sou sa. M raple m moun k ap di ok poukisa m pa fè live a Bèl Chenèt, m raple m yon lè m te fè yon live a Bèl Chenèt sa ka gen yon bon kou tan wi. Epi gon moun ki parèt, chak sa yo make nan kòmantè a, oh m ta sipòte nou vre men e 2 moun pa m. Tòg Chòv a Bèl Chenèt e 2 moun m renmen. M pap sipòte, m pap sipòte, m di ah. M di a Bèl Chenèt, enben sa n ap fè, tou dènyeman mwen menm a Bèl Chenèt te gon on pwojè pou n te live a nou 2. N ap met rad tòg la ansanm, epi n ap bagay, n ap sesi, n ap sela. Via ke kounya bon, Bèl Chenèt vin al travay kounya. Sa pou anpil moun konprann. Sa pou anpil moun konprann. Se ke nèg la li menm l al travay. Ok. Tòg li menm ka ale tou. Men ki plan tòg li menm? Ou pa konn plan m. Pa fòseman pou konn plan m. Sa ka rive desizyon Bèl Chenèt pa desizyon tòg la nan moman an. Men m ap fè wout la kanmenm. Men sa ka rive wout mwen fè a pa menm wout ou fè a. Pa bliye, teknoloji a li menm, se de jou an jou l ap avanse, gen tout fason moun ka travay ak tèt ou. Gen anpil fason, konpòteman, sa ka rive desizyon m pa desizyon Bèl Chenèt. Èske nou konprann sa m vle di nou an? Sa mwen vle nou konprann guys, sa ki nesesè a mwen fè l. Mwen ma Bèl Chenèt, sa moun yo anvi fè sou TikTok lan, li pap janm ka sa. Jamè li pap janm ka sa. E m pwomèt nou sa guys. Tòg la gen anpil kapasite. Moun kap kont moun kap kòmante mal kontinye kòmante mal. Anpil moun ka wè Bèl Chenèt pè pale. Anpil moun ka wè lè m di Bèl Chenèt wap pale bro Bèl Chenèt se humm a m pa anvi pale menn m pa bagay m pa bagay. Sa se kòman sa se konpòteman Bèl Chenèt menm. Lè pou Bèl Chenèt live nan tapote mezanmi. Se just ann tapote ann tapote Bèl Chenèt pap tankou vibe li gen nan video a li pap ba ou l sou live lan tou. Avèk on mwen menm kap map map anmède w map gouye map yayad. Konbyen fwa nou wè Bèl Chenèt live pou Bèl Chenèt ap gouye ou di mwens ok pandan m live map map koze ou konprann sou bagay m te konn fè. Ok guys, so nou ka wè kote Tòg li menm mete de twa medam sou yon ekran, de twa medam sou yon ekran, nap sedwi, nap sesi, nap sela. Sa, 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 sa enpresyone medam yo. Gen de blòdè m tou ki renmen m, m konn wè gen moun kap tire kado sou mwen ki di yo Tòg ou te fè yon mizik m te renmen anpil. Ou te ou te fè yon mizik m te renmen anpil Tòg yo m chwazi yo mizik sa te rive sou mwen kòmsi l pale de vi m jwenn moun ki sipòte m pou tout sa yo nèt mezanmi m pap janm ka rete neut m pap janm ka rete m pap janm ka rete nan sèl nan sèl nan sèl fasad fòk mwen vann nou plizyè fasad jounen jodi a Tòg se youn nan nèg ki pwisan anpil nan lig dè chanpyon paske mwen travay pou sa mwen gen moun ki gen lanmou pou mwen pou sa. E mwen di nou sa guys. Mwen ma belle chenèt pral bay dèyè nou de twa tap. Ah wi nou pral bay dèyè nou de twa tap. Paske bagay ki pase yo vrèman, ou konprann, fason ke moun yo vin dèyè mete nou anfas la vre, m kale je m bèl chenèt kale je l nou di sak pase, ki pawòl nou te pwomèt lè n te nan wout la, se mwen menm avè w nou la pou lavi. Pawòl lè n ap janbe dlo a ansanm e sa n ap repete. Anpil moun ka wè tòg la nan moman sa wi tòg fè plis kado ke bèl chenèt, men ki kijan tòg vann tèt li? Nan moman bèl chenèt pa gen tan pou l fè video avè m, bèl chenèt al travay de dimanch jiska samdi. Belchenè t al travay lendi jiska samdi mezanmi. Èske m ka fè tout lendi jiska samdi sa m pa lage anyen sou paj la? Men non, lè Belchenè pa la sa m fè? Mwen rale telefòn mwen, yn fwa pou tout ke m kot de twa patnè m, m filme kote m de twa patnè m. Bon, Belchenè ou konn sa m ta renmen moun yo konnen nèt, bay istwa Sumfest la. Rezon k fè w pa nan Sumfest la. Adje. Wè Belchenè ap di m relax, bay vag. E ou konn sa m renmen nan misye, misye just depi talè l ap di m on sèl bagay, ou pa dwe moun esplikasyon. Se video yo di, men sa Belchenè di m, Belchenè di m yo bro, se video moun yo di m renmen avè w pa fè ankò, n ap just fè video nou p ap fè live la. M di non Belchenè, fòk nou fè live la. E malgre jan m te vle live lan pase a l pa pase konsa Belchenè still di non li pa sou pale. Mezanmi guys, rete a sa nou konnen an, rete a sa nou vle a, rete a sa n anvi kwè a, mwen menm m ap rete ak sa mwen konnen an. M pa t menm dwe tout esplikasyon sa. Paske sa k pou fèt la m esplike l deja, se Belchenè m te dwe esplikasyon. Se mwen menm Belchenè te dwe esplikasyon ok. So mwen renmen nou anpil. Se Belchenè li ye, se mwen li ye. E m ap voye anpil respè pou tout ti mesye TikTok yo. Gon komedyen ki parèt k ap fè bèl travay nan tapote a so m renmen jan n akeyi misye a. Sa s on nèg nou sipòte pou talan. E m ap voye respè a pou li menm espesyalman. Se Pè Masèl. Pè Masèl anpil respè pou ou frè m. Ok. TDN cheri mwen renmen nou anpil. E Byen Blanch cheri mwen renmen nou anpil. E m ap di guys onore madam Ivy pou mwen top 1. Top 1 aswè a la se Ivy li ye. Ya m pral tou desann live la. Ban m 5 minit mesye. Ban m 5 minit la Bèl desann live lan. Talè mesye m pral soti tou m pral achte yon bagay. Guys tande. E top 1 aswè a la se te Ivy. Ivy cheri kale kòw ouvè kòw ou meritel e mon amour doudou guys mezanmi tout esplikasyon sa la m pa tap menm bay li menm m pa tap menm bay anyen menm se paske gen anpil moun kap di tòg met bèl chenèt deyò kite yo aswa yo kwè a epi nou pral fè tout sakrifis poun frape e guys tande bèl chenèt gen poul non yon bagay yal achte Nap jwenn bèl chenèt guys nan yon nouvo game sou tiktok e depi bèl chenèt al nan game sa mezanmi tout moun kap di kote bèl chenèt kote bèl chenèt yo mwen vle wè nou tout an jeneral ok mwen vle wè nou tout an jeneral ok TDN cheri mwen renmen nou anpil e pa bliye bèl chenèt guys se youn nan nèg ki gen anpil kouraj malgre tout bagay. Ok so guys mwen renmen nou anpil malgre tou malgre tou malgre tou kite w a sa w kwè a di sa w anvi di sa w vle e thug chòv trèt depi se pa bèl chenèt ki di l this is bullshit ok depi se pa bèl chenèt ki di l guys this is bullshit mezanmi map di mèsi a tout moun ki gen lanmou pou mwen yo bèl chenèt cheri w manke anpil travay pou fè Game tiktok pa menm jan avèk talan komedyen an. Mwen menm mwen gen komedyen an nan mwen epi mwen gen mwen gon lòt game tiktok la son lòt bagay. Ou ka gen talan men pou ta pote a son lòt bagay li ye. Ann pran egzanp Jeff 3 wa Tonton Bicha yo gen anpil travay pou yo fè nan game nan. Bèl chenèt cheri. Djifendjou anpil respè pou ou. Mezanmi yon gran bout respè avèk Deja vu ki te nan top 2. Talè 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 fòm fin di moun yo mèsi Bèl chenèt tann mwen fòk mwen di deja vu woy men deja vu la deja vu cheri mèsi anpil guys mèsi anpil e tout ansyen m yo cheri mèsi anpil yon gran mèsi pou egzanp pou yon moun tankou.